Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emmy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emmy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emmy Spotlight est là. Emmy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan retwouve w pou yon lòt sòti de emisyon pa w lan ki se Emmy Spotlight. Jodi a nou rantre lakay ou avèk yon lòt vibe, avèk yon lòt anbyans. Pou dewoulman emisyon an jodi a n ap genyen Kevin Pierre ki se responsab kominikasyon nan Payet Design, kote ke Payet Design menm li pral fè yon aktivite le 25 e le 26 septanm 2021. Donk li la, li pral ban nou plis detay sou dewoulman aktivite sa. E pou espas mon envite an, n ap genyen Racky ki se yon jèn chantè, donk li la byen sur sou plato an, nou pral fè ti pale avèk li talè konsa. E pou kouwone le tout, n ap genyen ribrik ochwa ki pral pèmèt nou enjoy avèk atis lan sou plato an. Men jis avan ke nou rantre nan tout detay sa yo, n ap pran yon kout poz, n ap tounen. Sak gen la, sak gen la, nou wè kiyès sa, Kenny Demangle, Kenny Way. Depi wè m monte sou YouTube, m ap chèche yon bèl show, m toujou al branche Emmy Spotlight. Se yonn nan show ki pi bèl nan moman la, se ladann w ap jwenn tout gwo enfòmasyon. Ladann w ap wè m tou, w ap konn tout sa k ap pase ak Kenny Way, ou menm. Pa rete ap gade lòt bagay yo. Gade Emmy Spotlight. That's the Spotlight, alright? Sa ki ay. Jan mwen te di l la, Kevin Pierre pase sou plato Emmy Spotlight pou l vin bay yon enfòmasyon. Nou konnen ke Kevin Pierre se responsab kominikasyon pou Payet Design, donk yo gen yon bèl aktivite ke yo pral fè le 25 et 26 septanm. Donk li pral fè, anfèt li pral pale plis, li pral bay plis detay sou bèl aktivite sa ki pral fèt. Bonswa Kevin, kòman w ye? Bonswa Emmy, m ap salye tout fidèl, m te ka di fanatik Spotlight ki toujou branche nan lè sa. Non pa m se Pierre Kevin, mwen se responsab relasyon piblik nan Payet Design. Mèsi pou envitasyon an. Nou vin pale de Etensèl ki se yon bèl ekspozisyon ke n ap fè nan jou k ap vini yo la, La Lorraine. Ok, men ou di ke se yon bèl Payet Design, donk èske Payet Design se yon pwodiksyon? Donk ban nou plis detay sou Payet Design. Payet Design se yon atelye, yon atelier de création ke Yousline Vital ki se direktè, I mean, ki se direktris atistik atelye sa. E dayè se li k ap genyen pou li an ekspozisyon jou k ap 25, 26 nan La Lorraine. Se yon atelye ke yo travay ansanm, gen plizyè atis k ap travay ladan l, men tankou m te di talè a, direktris atistik atelye a se Yousline Vital. Ok, men nan aktivite sa, se nou ap fè ekspozisyon tou? Jisteman, ofèt, Ok, men ki sòt d'ekspozisyon ke n ap fè? Se yon ansanm de tablo ke Yousline te travay sou yo pandan yon bon bout tan e ke definitivman li deside fè yon vènisaj avèk tablo sa yo. Tablo sa yo ap an ekspozisyon nan jou k ap 25 e 26 septanm nan La Lorraine, kote moun yo ap genyen pou yo vin patisipe, vin fè echanj, vin diskite, vin rankontre dè zanmi e poukwa pa vin diskite autour de l'art. Se yon ekspozisyon k ap fèt nan lide pou pataje, pataje emosyon, pataje santiman e sitou pataje etensèl ki pote non aktivite a dayè ki se Etensèl. Kote ke nou vle nan moman sa a pou nou, pou moun yo bliye tout sousi ke lavi genyen, pou nou mete tout etensèl yo ansanm, pou nou arive fè yon bon boukan dife. Ok, men si w t ap defini etensèl an 3 mo, kisa w t ap di? Etensèl, se pa, nou pa vrèman gen yon definisyon konkrèt de etensèl la. Etensèl la vle di sa l vle di an, men nan kad sa, nan nou bay, I mean, ekspozisyon sa oubyen vènisaj sa pote non Etensèl, se sitou nou vle moun yo fè sa n te ka rele yon apèl avèk moun ke yo ye a. Pa egzanp, anpil fwa moun yo toujou sa, sa pa gen anyen de, li plis gen yon rapò avèk espirityalite. Se, nou chak nan nou, nou gen yon flè nan nou, nou gen yon etensèl nan nou. men nou souvan inyore li, nou souvan, pa egzanp, nou pa konekte a pwòp nou menm. E se konsa ke nou menm nou wè, I mean, etensèl la antanke atis, e se sa k fè nou bay ekspozisyon an pote non sa. Ok, men ou di ke se Youseline Wi, ki se atis k ap an ekspozisyon nan jou sa yo. Men apa sa pa gen lòt? Non, p ap genyen lòt atis paske se, dayè se ap grand premyè atis la, se ap yon fason pou nou, I mean, prezante atis la o gran piblik, e se sèl li menm ki ap prezan nan jou sa avèk travay li, ka toujou gen lòt atis ki vini, vin gade, men travay, m te ka di kreyasyon, zèv atistik yo k ap ekspoze nan jou sa, tout k ap la se Youseline Vital. Ok, donk e ou menm? Ah, mwen menm mwen, bon, kanmenm wi, mwen se atis tou, men la mwen pa, se plis relasyonis lan k ap pale, se plis moun k ap jere kominikasyon pou Palais Design lan ki la. Mwen nan jou a m ap la, m ap jere de twa bagay, men m p ap gen anyen a wè avèk, m te ka di, m p ap gen anyen a wè avèk tout sa k ap an tèm de kreyasyon atistik, m p ap la, men se Youseline Vital, se ekspozisyon Youseline Vital, se kreyasyon Youseline Vital ki ap an ekspozisyon. Ok, si toutfwa ke yon moun ta bezwen fè rezèvasyon, ki nimewo k ap. Wi, se enteresan e aktivite a se gratwi. Amen, men kondisyon de patisipasyon yo, yo vrèman, nou gen de kondisyon de pou moun yo patisipe. Moun yo ka toujou ale sou Palais Design, yo ka Instagram, Facebook, se Palais Design, yo ka al klike aprè kijan pou yo ka patisipe. Dayè nou gen yon link tou, link lan moun nan ap jis klike sou link lan epi l rezève. Se gratis ti cheri. Epi nou genyen tou yon de nimewo de kontak ke moun ka kontakte nou. E nou open tou, amen, avèk sponsor, si gen de moun ki vle ede, si gen de moun ki vle pataje avèk nou de zide tou, nou ouvè a sa. Nimewo se 33 36 70 87, 33 36 70 87, e nou gen lòt ki se 46 36 27 25. Nou open avèk tout echanj konsènan aktivite sa a. Ok, men èske ou kapab raple moun yo adrès lan e answit dat ke aktivite a ap fèt? Aktivite a ap fèt 25, 26 septanm. Lè lan e Lè la, n ap kòmanse a midi, vrèman midi, en bon midi an. N ap kòmanse a midi, n ap fini a 6 è. Se midi pou 6 è, pandan aktivite a, ap gen kòktèl, se diskisyon jan m di an, tablo yo ap disponib, moun nan ka toujou rezève oubyen m te ka di fè rezèvasyon on tablo, di l ap achte, tou sa. Men aktivite a se plis, se gratis, se plis on lye de rankont pou nou plizoumwen vin vizyone e diskite avèk atis la otou de kreyasyon li e otou de demach atistik li. Aktivite a ap fèt La Lorèn. La Lorèn, tout moun konnen ke se nan ri Klèvo a li ye, se nan Kafe 36. Apati de midi, 25, 26, tout moun ka vini. E li vrèman enpòtan, fòk nou mete kach ne. Li vrèman enpòtan pou mete kach ne. E li t ap vrèman enpòtan, pi enpòtan toujou si moun nan rezève sou link ke y ap gen pou yo wè sou paj Facebook ak Instagram nou ki se Palais Design. Paske dè ke moun nan rezève, se deja on plis ke li genyen. Paske si w pa rezève, ou ka vini, ou ka toujou antre. Men si w rezève, l ap pi fasilite nou paske nou menm nou tyen aske pou nou pa pran twòp moun nan espas la. Paske ke w vle l ou pa, kowona a toujou egziste e kowona a toujou la. Ok, bon, nou swete w siksè, nou swete ke tout bagay pase an byen. Mèsi Emy, e mèsi avèk tout ekip Spotlight la, m lakay mwen, e m panse m ap gen pou m repase isi ankò pou m vin pale vrèman de lòt bagay, men la se Palais Design, ankò yon fwa mèsi pou envitasyon an. Dakò, se te yon plezi. E kounye a n ap antre touswit nan espas Mon Invité a. Comme je le disais tantôt, mwen gen avèk mwen sou plato an Racky ki se yon jèn atis, li chante trè byen, donk nou konnen depi yon atis pase sou plato Emy Spotlight se paske li gen talan, pa vre? Wi. Bonswa Racky, kòman w ye? Bonswa Emy, m trè byen gras a Dye, e ou menm? Donk mwen anfòm, se yon plezi pou nou gen w sou plato Emy Spotlight. Wi, mèsi, mwen trè kontan avèk nou jodi a. Ok, nòmalman tout atis ki pase sou plato Emy Spotlight nou toujou fè yo prezante yo pou piblik lan. Donk kiyès ou ye an gwo? Ok, mwen m se Racky Martini, yon jèn talan e m aktè tou. Aktyèlman m ap frape avèk Ciné Lakay. Nou fè plizyè tip de mizik. Nou fè afwo, nou fè konpa, nou fè reggaeton tou. Men yo poko soti, n ap vini avèk fòs. Ok, men bon nou pral nou pral pale sou sa talè wi. Men se depi a ki laj ou kòmanse chante? Nòmalman, m te nan koral. A 3 zan? 2 zan? Non, non. A ki laj ou chante? Menm 1 an wi, menm 1 an yo di yo kòmanse chante. Non, m p ap bay manti. E nòmalman, m kòmanse chante a 8 an paske manman m te mete m nan koral a 8 an. E la m kòmanse chante. E li te vin mouri. E m pa t ret nan koral ankò, ou konprann? M pa t al legliz menm jan ankò, epi sa te toujou ret nan mwen menm, ou konprann? Depi bagay la nan ou, w ap toujou ka fè l. Epi m vrèman antre nan mizik an 2016. 2016. Donk sa vle di ou kòmanse chante legliz? E wi, m kòmanse chante legliz avèk yon matant mwen. Wi, nou te nan yon konpetisyon legliz lan epi nou te chanpyon. Epi yo te ba nou, kòm kado, yo te ba nou yon bib. Oh, anben se yon gwo kado wi yo te ba w. Wi, mwen men timoun m ye, m pa t wè sa. M pa t wè sa se yon bagay li te ye lè m ap grandi. Sa w te vle la, jwèt? M te vle jwèt, m te vle plis bagay toujou. Donk yo fè w kado yon bib. Wi, apre sa matant mwen vin di, ok, ou ka chante. Malgre li pa t vle m chante pou mond lan, li te vle legliz, men ou konnen, e kote bagay la pi bon pou an e lè w ye. Ok. Kote w alèz la. Ok, ou di ou kòmanse chante, anfèt karyè w kòmanse an 2016. Wi. Ok, men se ki pi gwo eksperyans ou? Pi gwo eksperyans mwen, e se lekòl mwen. Paske se la e t ap gen BIC ki t ap vin jwe, Baky ki t ap vin jwe avèk yon pakèt lòt atis. Epi la m te vle pwouve ki sa m ka fè, sa m gen anndan m. E m te pale avèk direktè lekòl la. Ki kote w te lekòl? E Emal, nou peti frè e sè, Taba 27. E la m te lekòl. Epi m pale avè yo, m di m ta renmen patisipe nan pwogram sa pou m fè lòt atis yo wè sa m ka fè, pou m fè yo wè talan. E pi gwo eksperyans mwen. E la m te byen pase, epi m di ok, m ap kontinye travay. Ok, men èske w te jwenn atis sa yo felisite w? Wi, m te jwenn Baky ki te felisite m. Li te menm di e l ap ede m nan fason pa l. Menm si sa pa t fèt, men sa pa vle di anyen, ou konprann? Li te di l ap ede m nan fason pa l, nou te gen kontak, nou te kòmanse ap pale. Apre sa, li fin pa ret sou mwen. Epi, m di l oke, m di oke, m di tèt mwen, sa p ap kanpe la, n ap kontinye travay. Ou konprann? Men se kisa ki fè ke li pa t ret sou ou? Èske se aprè l vin wè ke se mank de talan oubyen se yon lòt pwoblèm ki te gen kèlkonk? E pa sa vrèman. E pa sa. E lè yo te prezante nou sou sèn nan, e li te ban m anpil respè, li te di ok piti sa vrèman fre, li gen anpil avni, li te ban m anpil konsèy sou sèn nan, li te di sa. Se te nan ki epòk? E 2018. Ok. 2018. Epi li di voye mizik ou an pou mwen, m ap wè kòman m ka ede w, m ap poste pou ou, ou konprann. Apre sa, m pa konn si e mank de tan, ou konprann. Atis yo, atis yo konn pa gen tan tou. Sitou mwen, m poko fè it vrèman, m poko, li ka pa ba, ou konprann. Sa e sa k fè m pa pran sa pou anyen, m pa pran anyen pèsonèl. M di ok, m pral, m rayi Baky pou sa, non, m pa fè sa. Men s on fo pwomès wi li ye la. Wi, fo pwomès, fo pwomès, men nou p ap dekouraje. Men m panse ke si toutfwa ke w ta retounen kontakte l, li kapab, e, paske m wè w gen yon pakèt bèl mizik la, li kapab ba w sipò pa l. Wi, e n ap travay, n ap travay. Ok, talè a ou sot di ke ou chante, ou fè konpa, ou fè rap tou? Wi, m fè rap. Men se nan ki, kòmsi nan ki stil ou plis alèz? E, m plis alèz nan afwo. Ah bon? Wi. Nan afwo, nan rap. Jan difisil. Oh! Konplike l difisil. Wi, m konnen, men, ou konnen. Nou travay. Bagay yo e travay yo ye. Pa gen anyen ki difisil vrèman. Ou konprann? Depi w vle bagay la ou ka fè l. Depi w bay tan w a li menm, w ap fè l. Ok. Ou konprann? Sa vle di mwen, m pa limite tèt mwen. M pa limite tèt mwen nan sans. Depi yo envite m sou yon pwojè trap, m ap alèz sou li. Konpa, m ap lage. E reggaeton, m ap lage. Paske m pa limite tèt mwen. Ou konprann? Bon, atis konplè w ye la wi. Men ou jwe yon enstriman? E gita, gita. Ok, ou jwe gita. Men m pa fin twò fò ladan l non. Men m gen youn, m ap M ap training la. W ap aprann li, ok. Men, ou di ke ou plis alèz sou afro. Konbyen mizik afro ou soti deja? M gen youn k ap soti la ki rele Your Body. Ok. E sou li m ap travay la pou m lage la tout videyo. Donk nou pral pale de sa talè konsa. Wi. Moun yo ap mande l, paske m te lage tizè a sou stati m, wè tout moun ap di, Racky kilè w ap lage l, kilè w ap lage l. Ou konnen, si videyo a ap fèt, nou pa ka fè l nenpòt jan. Gon jan pou nou soti tèt nou. Dayè e premye videyo nou tou, ou konprann? Nou sipoze vin avèk raj pou n pot bon bagay epi pou n avanse. Ok, èske w kapab pale nou de mizik sa e ki se M regrèt? Wi. Kiyès ou te regrèt la? Mwen menm? Wi, e vre m te regrèt ou wi. Ah, e pa mwen menm. Ban nou plis detay sou preparasyon mizik sa. E mizik sa pou m franch avè nou, e Se yon mizik m ekri, se pa mwen bagay la rive vrèman. Men mwen ki te gen ide a avan, ou konprann? Men m te nan vakans, epi m pa t gen mennaj nan lè a. M te santi m yon ti jan raz. Epi m t ap reflechi, m di waw, m ka ekri yon mizik. M di m ka ekri yon mizik, men mizik sa, m ap rele l m regrèt. Epi e konsa enspirasyon m kòmanse ap moute m, m kòmanse ekri mizik lan. Epi gen yon zanmi m ki rele Snave, m ap big up li la, li vrèman gen talan. Epi m rap, m rap pati m fin ekri yo, epi m voye l sou WhatsApp ba li. Epi l tande, li di, yo, Racky, ou menm, ou menm ki ekri l vre? M di, wi, e mwen ki ekri l talè a la bro. E m voye l ba ou pou wè sa w panse. Li di, yo, ou pap, ou pap, ou pap konprann sa k rive la. Ou wè sa w ap di yo la, e sa k ap rive m nan moman an la. Mennaj mwen kite m, li esplike m tout bagay yo. Bon, m di, waw! M di, kèl koyensidans! M di, enben, mizik la pral ekri pi rapid. Li di, m ap rive jwenn ou lakay ou kounya pou n wè sa n ap fè. Epi vrèman vre, li di, re-rap, re-rap pati a, m re-rap li, epi li menm, li vrèman gen talan, li tou kòmanse ap chante, la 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 la, epi li met pawòl, epi m regrèt. Epi e konsa mizik lan ekri. Se yon bèl mizik wi, felisitasyon. Merci beaucoup. Epi aprè mizik sa fin ekri, sa m plis kontan, sa k malgre m te pase anpil mizè pou record ou konprann, bagay yo pa fasil. Mennaj li te tounen avè l. Mennaj fi a tounen avè l. Wi, m te vrèman kontan. Donk se konsa ou te arive ekri tèks lan. Wi. Men se ou te ekri tèks lan, melodi an. Mwen ki ekri l, mwen ki fè tout afè m. Sèlman refren an e zanmi an ki ekri l. Paske li menm ou konnen l nan sitiyasyon an epi. L ap gen plis vibe. Wi, li gen plis vibe, li byen pase. Ok. Men èske ou kapab pale nou de diferant kolaborasyon ke ou menm ou fè nan mizik? Ok. Soti de 2016 a Noda. Ok. Premye kolaborasyon m se avèk zanmi m nan ki rele Snave, ki rele M Regrèt. Mizik lan rele M Regrèt. Apre sa, nou fè kolabo avèk yon atis dominiken ki rele Miguel Polo, l ap evolye Repiblik Dominikèn li menm. E li te. Donk ou te gen yon ti, anfèt ou te konn al jwe la? Non, m pa konn al. Oubyen se li ki te konn antre, oubyen nou fè l a distans? E li menm ki antre. Li menm ki antre, gon yon lè te gon pwogram lekòl mwen. Paske, pou m byen di w, lè m te premye jwe lekòl la, yo te tou wè sa m ka fè, depi gon pwogram yo tou afiche m. Wi, w ap jwenn sa. Epi, li t ap pase tou. Epi li wè mwen menm k ap chante avèk foug sou bagay la, apre te gen yon zanmi m, li te kanpe kote l, epi yo kòmanse ap pale. M di, waw, li gen anpil talan. Epi lè m fin jwe, li tou vin kote m nou pale, epi li di nou gen pou n fè yon mizik. Aprè, nou pa t vrèman gen tan paske li te gen pou l ale, nou te fè yon fristal. Yon fristal e nan stil trap, li rele Tu Creías. Men m poko soti l. M panse m te ba w tande l deja, Tu Creías. Nou fè l konsa, epi aprè sa, li te retounen ankò. Lè l retounen, nou fè Olvido. Olvido ki vle di m pa bliye w. Sa a, m panse pou m fè videyo a, Repiblik Dominikèn, lè sa a m panse misye ap ladan l tou, ou konprann? Ben nou panse ane sa oubyen? E nou poko ka bay yon dat, paske bagay yo vrèman difisil. Ane sa a, m ap travay sou videyo Your Body a. M panse avan ane a fini m sipoze bay moun yo video a paske y ap mande m li lontan. Se yon afro ke li ye? Afro, wi. Ok, men pale nou de mizik sa tou, èske se ou menm ki ekri l? Èske gen lòt moun sou li? Donk. E mizik sa, mwen ki ekri l. Mwen ki ekri l pou kò m. Gen lòt moun sou pwojè a? Non, sèl mwen menm. E nou pa pran anpil tan pou n ekri l tou. Se nan blag, epi m just ap imajine yon fi ki vrèman bèl, ki gen tete doubout, ki gen bèl fòm koka, epi vibe la moute m e m kòmanse ap ekri Your body baby, epi vibe la ap moute m e gade m gade m wè melodi ap vini, pawòl ap moute epi m ap ekri, ou konprann, m ap ekri, epi te gen zanmi m la ki la tou, zanmi m di, oh si w te di sa li t ap pi bon wi. Epi lè m gade, m di ok l ka la, epi men mizik lan, e an blag konsa n ekri mizik lan, epi lè n al soti l, nou bay, fè yon ti goute, moun yo di oh sa bon, sa bon. Nou di enben ok, nou p ap lage l menm jan avèk M regrèt la, n ap lage l avèk videyo a. Videyo. Ok, men ou di ke se nan ane sa? Wi, ane sa. Èske se mwa sa? Èske se lòt mwa? Èske se desanm? Ou poko gen dat? Nou poko gen dat vrèman. Nou pa ka di anyen. Paske ou konn kijan peyi a ye. Wè. Ou ka toujou di yon. Ou ka planifye yon bagay jodi an epi. Wi. Malerezman ou pa kapab. Men m bay tèt mwen limit ane a pou m lage l. Ou konprann? Ok. Men apa de mizik, se ki lòt aktivite ke ou fè? Apa de mizik, e nou nan sinema, nan sinema. Ok. Apre sa, nou te kòmanse lekòl Maurice Communication. E apre te vin gen yon ti anbigite, nou te vin fè yon ti kanpe. E m panse kounye a m ap panse pou m al nan beatmaking, paske bagay sa yo vrèman bay kòb, videyo, pou m konn fè videyo tou, ou konprann? E bagay sa yo, depi w ladan ou pa ka razè menm. M ap chache bagay m fè lajan wi, paske nan moman e lajan l ye, e fè lajan l ye. Ok, men kijan w wè tèt ou nan sinema a? Sinema a, m wè tèt mwen kòm yon gwo aktè, paske m pa t, franchman m pa t konn si m te gen tout bagay sa anndan m, ou konprann? Premye fwa m al eseye, moun yo di waw! Èske w te konn jwe deja? M di non, e premye fwa m vini, epi m kòmanse wè m ka byen lage. E lè m sou Netflix tou, m pa gade fim oubyen seri konsa konsa. M gade ak yo, ou konprann? Epi m aprann. Epi e konsa mwen m ap grandi la wi. Ok, se nan ki pwodiksyon w ye? Ciné Lakay. Nan Ciné Lakay. Ok. Men èske gen pwojè ki soti kote ke ou menm ou patisipe ladann deja? E non. Gen pwojè ki soti men m poko patisipe. Men nou gen youn k ap soti la ki rele An Kachèt. M ladan l. Se yon fim, yon feyton? Yon feyton k ap soti, An Kachèt. N ap frape rèd la. Ou an kachèt nan feyton an? M an kachèt wi. Men se ki wòl ou jwe ladan l? Aktè prensipal? Ti wòl jènjan. Ti wòl jènjan k ap renmen an kachèt. Bon jènjan e la, ou an kachèt. Mezanmi, m pa jènjan vre. Gwo mawozo m ye, bon m pa menm gen mennaj menm. Oh, ou pa gen mennaj? E ban m di medam yo vin depoze CV yo la. Ou mèt di yo sa wi. Kòm ou te fè yon mizik, ou te di ke fòk fi an gen tete doubout, fòm koka, ki, e konsa pou medam yo ye? Wi, pwototip sa. Pwototip sa. E fò l entèlijant tou, fò l eklere anpil. Ou konprann? Ok. Donk sa vle di nou tande medam yo vin depoze CV nou, depi w lèd ou pa ka vini. Se sa? Non, nou deja lèd nou pa ka nan moun lèd ankò. Donk, kijan ke ou te fè rankontre avèk Rival Promo? Ban nou plis eksplikasyon sou rankont ou avèk li. Monchè, Rival Promo, se tankou yon frè pou mwen. Nou rankontre nan menm òganizasyon, nou grandi nan Nos Petits Frères et Sœurs. M pa konn si w konnen l, e la nou, ok. E la nou grandi. Men li menm, li kòmanse, li te vin deyò, men yo te toujou ap peye lekòl pou li. Epi, li te renmen bagay sa yo, epi li antre tèt li nan ladan l, epi li kòmanse ap travay. Pandansetan, mwen, m anndan toujou. Men n ap swiv li sou Instagram, nou wè travay l ap fè a vrèman bon. Epi, li wè m nan mizik tou. Nou rankontre, nou pale. Epi, li di, Racky, Men tèl bagay, m se pwomotè, e avèk travay ou a, m ap ka ede w, bagay sa yo. Epi se konsa, e nou te deja frè epi nou kolabore ansanm. Li ede m nan fason pa l. Depi m gen yon bagay la, li byen rapid, li poste l pou mwen, ou konprann? Pafwa m konn pa menm konnen si l ap poste m, li poste m, san m pa ba l yon goud. Wi, e konsa nou. Donk se konsa ke ou te rankontre avèk Rival Promo. Li se yon bon moun. Ok. Wè. Chapo ba wi Val. Donk talè ou sot di ke ou nan sinema. Donk kiyès aktè oubyen aktris tou ou panse ke ki kapab yon modèl pou ou? M panse aktè lontan yo te pi te pi bon. Ou konprann? Yo te pi bon. Se pa pou m di w ke sa yo pa bon non. Men aktè lontan yo te diferan, yo te gen plis foug. Yo te plis renmen sa y ap fè a, ou konprann sa m vle di w lan? Menm si yo pa t gen bon kamera, yo, ou konprann? Bagay yo te toujou byen dòp. E pou kounye a, m gen moun m ap swiv wi. M gen yon zanmi m ki rele Modesty, li vrèman gen anpil talan. E MK, MK kòm reyalizatè, li aktè tou. Chapo ba. Gen Lion, gen Fednaelle, y ap fè yon bèl travay wi. Fè yon bèl travay. Ok, byen ke m konnen ke 2 domèn sa yo, yo mache, donk kijan ou menm ou wè tèt ou antanke yon chantè e yon aktè an menm tan? Mwen, m ap rive, m ap rive nan tou lè 2 wi, paske m vrèman odasye, paske bagay yo mande odas. M wè m ka vin yon reyalizatè tou, ou konprann? Men, ba yo step by step yo ye. M wè m ka vin menm depase MK k ap fè yon gwo travay. M wè m ka vin yon gwo atis entènasyonal tou, paske n ap travay sou sa, pou m ka entènasyonal. Pou m ap fè lajan, pou m ap ede moun fè òganizasyon. E konsa m wè tèt mwen. Donk nan 5 an, ou espere fè tout sa yo? E, m panse m ap kòmanse nan 5 an. Ou konnen, bagay yo difisil, wi. Nou bezwen deplase tou nan milye a tou, paske ou konnen peyi a yon ti jan difisil. Pafwa, fò n ta fè yon ti deplase pou n al evolye yon lòt kote, pou pwojè yo ka reyalize pi rapid, ou konprann? Ok. Donk, ou kòmanse nan mizik an 2016, men pou sinema ou kòmanse ane sa ou? Ane sa, wi. Ok. Men, ok, m ap poze w kesyon sa sou karyè mizikal ou. Antanke yon chantè, kijan ou wè kòmsi mond mizikal la an Ayiti? Èske ou panse ke nou ap evolye? Èske ou panse ke n ap fè bak? E. Sa m panse, m panse gen anpil efò k ap fèt malgre peyi a difisil. E chantè yo, yo soti bèl pwodui, sitou nan moman sa a la, videyo anraje, yon moun ou pa gen videyo, ou pa gen mizik, ou pa menm bezwen soti. E kanpe goumen l ye, y ap fè anpil efò. M vrèman renmen sa k ap fèt la. Ou konprann? Menm si lontan, tèks yo te plis, ou konprann? Te plis bèl, e te plis sosyal, ou konprann? Men, y ap fè bèl travay. Ok, men apa de Rival Promo ki sanse ap pwomot ou, se ki lòt moun ou gen k ap sipòte ou? Gen Promo Mizik HT, apre sa lòt yo, yo vle pwomot mwen men yo vle ti kòb nan men m, konnen bagay yo pa fasil. M poko ka di y ap pwomot mwen vrèman, ou konprann? Donk yo mande w kòb pou yo kapab. Pwomot ou, wi. Pou yo kapab pwomot ou. Men se pa nòmal. Men jiska prezan e moun sa yo k ap ban m love la la, Rival Promo. Ok. M ap tou di tout moun al follow Rival Promo paske li se yon jèn ki gen anpil talan, ki gen gran kè, epi li pa met lajan avan. Ou konprann? Li met love la avan nan travay li. Ok, men nan moman an la, èske kòmsi ou poko, ou pa jwenn de moun ki di ke yo ta renmen, yo renmen travay ke w ap fè an, yo ta renmen sipòte w. Donk, si toutfwa ke yon moun ap gade show an la, si toutfwa ke moun nan ta vle fè sa, ki nimewo ou kapab pataje ansanm avèk? Ok. Oubyen si yo kapab ekri sou Instagram, Facebook, paske gen moun ki konn pa vle pataje nimewo yo. Wi. Non, pa gen pwoblèm pataje nimewo a. Ok. E si yon moun ta vle ede nan fason pa l, li ka kontakte nou sou nimewo 31 90 99 46. Ok. Apre sa, sou Instagram, l ap jwenn mwen sou Derel Racky Martini. Derel Racky Martini. Oh, tout yon fraz, wi. Men poukisa w mete The Will nan devan l? Ou will? Wi, nou will. Nou will nan sans pa nou. E m rele l Derel paske yo te pirate premye paj Instagram mwen an. Li te Racky Martini tou kou. Yo te pirate l. Yo menm ap itilize l avèk nonb de follower m te gen deja yo. E kounye a yo chanje non an, ou konprann? E m oblije rele l Dewill pou lòt zanmi m k ap follow mwen ka konn se sa e vrè paj mwen an pou yo ka vin mwen swiv. Ok, bon, avan ke nou klotire espas Mon Invité an, donk nou swete ke Baky gad show an. Nou pap bliye Baky, paske Baky te pwomèt ou ke l ap ba w sipò l, ke l ap ede w, donk li pa fè sa, donk se yon fo pwomès. Baky ranmase pye w tande. Fò misye ranmase pye l vre wi. Paske gon lè m ka repete l wi. Donk m espere l gad show an epi apre show an tou kontakte l w ap wè l reponn ou. Sa e mwen k di sa. Kounye a n ap antre touswit nan ribrik Au choix. Yo yo sa kap fèt sa kap fèt nou konn kiyès sa deja se Ray Raymond gade la wap gade Emmy Spotlight asire w ke w abòne pou w ka toujou konnen lè gen bèl show tankou sa w sot gade la ok. De retour après la pause, merci pour votre fidélité, merci à Ayoli Restaurant ou menm ki bezwen vin enjoy entre famille, entre amis, ou kapab vini nan Ayoli Restaurant, adrès yo se 39 rue Métellus, Pétion-Ville. Merci à Parapli Bar, merci à Donald Derilus Designer e ou menm ki bezwen Vini pran bèl rad paw la pase vizite Donald Derilus Designer sou Facebook et Instagram. Merci à Pub Promo e ou menm ki bezwen fè spot audio pou grandi antrepriz ou, bezwen fè spot video pou grandi antrepriz ou, ou kapab kontakte Pub Promo nan 47 23 93 41 ou 36 17 18 18. Merci à Kema Agency, merci à Dave Protocol, Rival Promo ki toujou sipòte emisyon sa. Merci à Elou Boy, Critique Promo, merci à Hit Magazine, merci à Vibe Créole, merci à tout moun ki toujou sipòte emisyon sa yon fason ou yon lòt. Ou pare? Wi. Èske w pa strese? Non, m pa strese non. Ou fò gad kamera pou di sa. Èske w wè m strese? M pa strese. M santi w strese. Non! Paske depi se pati sa yo. Nan kòmansman an m te strese, kounye a m gentan retwouve m ladan, m alèz la. Ti konnen show a, on show konsa li ye. Depi atis la chita la fòk li relax. Wi, nou relax. Ok, si lavi ta enpoze w, ou nan obligasyon pou ta chwazi youn nan sa ke nou pral pwopoze w la. Èske ou prefere pèdi kòd vokal ou oubyen bann ou si tout fwa ke doktè ta enpoze w sa? Kòd vokal mwen. Pou w kontinye viv, doktè di w fòk ou pèdi youn ladan yo. Kòd vokal ou oubyen bann ou? M prefere pèdi kòd vokal mwen, bann nan. M ka pèdi. M ka pèdi bann nan. 22 zan w genyen wi. Oh, pèdi bann, non, non, non. Wè, 22 zan, m jèn, m jèn. Poukisa se li w chwazi? Paske, apa de mizik, gen lòt bagay m ka fè m fè lajan, men bann nan, m pèdi. W ap vin klè wi, sa w vle di pa la? Bann nan depi w pèdi l li pa bon. Oh, bann mwen avèk. Men mizik la sa w ta pral fè ansanm avèk li? Mizik lan, m renmen mizik anpil. Li se kè m. Men, mezanmi, gen lòt bagay nou ka fè tou. Si tankou e sèl li m te ka fè. M te ka, m te ka, bon, m te ka pèdi bann nan. Men m ka fè lòt bagay. Ki lòt bagay ou pral fè ak bann nan? Hein? Bann nan? Oh, w ap gen madanm, ou konprann? W ap gen mennaj, w ap gen madanm. Si tankou w nan ka a mennaj ou oubyen a madanm ou, ou pa janm satisfè l. Yon lòt nèg ki pral fè l pou ou. Ou konprann sa? Donk ou t ap prefere pèdi kòd vokal lan epi ba w bann ou. Wi. Paske lè m gen madanm mwen, m ap renmen l anpil, fò m fè l plezi. Ou tande? Men ou te ka chante pou li tou. Wi. Nou ka tande mizik, nou ka download mizik nou tande ansanm. Waw, ou menm ou gen lespri. Ok, n ap antre nan dezyèm kesyon an. Si lavi ta enpoze w ankò yon fwa, kote ke lavi ba w posiblite pou w rankontre 2 zanj. Men premye zanj lan ba w aksè pou w ale dans le passé pou al repare tout erè ke w te komèt. Dezyèm nan ba w aksè pou ale dans le futur pou w al konnen kisa k ap vin sou chemen w. Kiyès nan 2 zanj sa yo w t ap chwazi? Zanj ki pou fiti an m t ap pran. Paske pase ret pase, nou bliye pase, ou konprann? Fiti an e li ki enterese nou paske je nou devan li ye, nou pa nan gad dèyè, ou konprann? Ekran, gen gwo ekran devan, men gen ti retwovizè pou n gad, ti erè pou n korije, men e devan l ye, e sa, e anj fiti an m t ap pran. Donk ou t ap prefere pran dans le futur. Wi. Men e si pandan ke ou fin pran dans le futur la, epi ou tande la demen ou mouri? Bon, si nou mouri, nou mouri. Paske nou pa ka fè anyen, nou pa ka enpeche nou mouri. Ou t ap pè kanmenm. Bon, m mouri, m pè ankò? Non, si w konnen ou pral mouri demen. Wi, m t ap pè. Men, sa vle di nou ka enpeche sa, non? Nou pa ka fè anyen pou sa. Men dans le passé an tou, èske ou pa t gen ti mennaj ou te kite oubyen ki te kite w, ou ta renmen sa kòmsi retounen? Wi, gen ti mennaj nou te renmen anpil ki kite nou. Yo oblije ale, yo pa ka ret nan vi nou ankò. Men sa pa vle di pou nou, ou konprann, pou nou al baze sou le passé pou sa, ou konprann? Gen moun ki pi bon k ap tann nou toujou, ou konprann? Gen moun k ap plis. Donk sa k te nan vi w pa t bon? E pa tankou yo pa t bon, yo te bon wi, men. Yo te bon nan moman an. Yo te bon nan moman an, ann di sa. Yo te bon nan moman an. Men sa ka rive nan alavni, ou jwenn youn ki pi bon ke sa w te panse a. Ou konprann? Donk ou t ap prefere pran le futur. Wi. Paske kòm nan se e ou jwenn yon bon moun nan, poutan gen pi bon moun k ap tann ou toujou. Sa vle di ou pa ka ret sou pase. Ann fikse devan, ann fikse devan. Ok, ou t ap pran le futur. Wè. Jan mwen te di l lan guys, nou te gen avèk nou sou plato an Racky, nou sot fè yon trè bèl emisyon. Donk, yon dènye mo avan ke ou kite plato an. Ok, e avan m kite plato a, m ap di tout moun mèsi, m ap di w mèsi, m ap di kameramann nou mèsi. E m ap big up Rival Promo k ap fè yon travay anraje nan sosyete a pou jenès la. E m ap big up tout zanmi m yo ki ede m nan fason pa yo. E Demann, Samchè, Jocelyn, e Lundi, Ubens, tout lòt zanmi m yo. Nou konnen m renmen nou anpil. E konsèy m ta renmen pote pou ti jèn yo, pa janm dekouraje. Pa gen anyen ki fasil. Tout sa w ap fè, w ap jwenn difikilte ladan l. E pou moman sa la, sal moun ou ye a, demen pou ka pwòp. Ou konprann? Pase pèsonaj sa anba pye epi demen pou w vin yon gwo moun, pou yo gen respè pou ou, pou fè lajan. E sa m te ka di. Ankò yon fwa, mèsi avèk Racky. E deja n ap di tout moun babay, a la pwochèn pou yon lòt emisyon.